22, vèsè 5. Annou li l ansanm. Li di, pran zam ou. Li di, pran zam ou sèvi a. Epi li di, pare kou a. Pran zam ou sèvi a. Pare kou a. Leve non. Vin pote m sekou. Aswè a se yon sware kote Letènèl ap pare kou. Leve men w anlè, men kisa w ap di. Di, w ap sèlman di, Jewova Sabaot! Jehovah Sabaoth! Gade m. Look at me. Gen priyè w ap fè. There's some prayers you pray. Ou pa menm konn poukisa w ap fè. You don't even know why you're praying. Paske nan moman li pa fè sans. Because at the moment, it doesn't Ou wè la kote nou ye la? You see right here where we are? Apeprè 10 an de sela. About 10 years ago. M te konn abitye vin la. I used to come around here. Vin mache tout devan legliz la, la priye. Walk all around the church and pray. M te just santi m pa t gen anyen. I didn't have anything. Men m te just santi pou m vin nan zòn sa pou m priye. I just felt the need to come around here and pray. M pa t konnen m t ap vin achte teren la, m pa t konnen m t ap gen legliz la, m pa t konnen m pa t. I didn't know I had a land and build a church here. But I spent years praying in this area. Sa vle di gen kèk fwa nan lespri w, in your spirit, gen kèk priyè w ap fè, ou pa menm konn poukisa w ap fè priyè. You don't even know why you're praying that prayer. Sa vle di, pandan n ap fè priyè pou Letènèl pare kou pou ou, ou pa konn sa k pral vini an 2025, an 2026, an 2027, menm si w pa gen okenn pwoblèm devan w, si Bondye enspire priyè sa la aswè a, gon rezon pou sa. There's a reason for that. Leve men w anlè di, Jewova Sabaot! Jehovah Sabaoth! Di Jewova Sabaot! Say Jehovah Sabaoth! Jewova Sabaot siyifi l'Éternel des armées. Jehovah Sabaoth means the Lord of the armies. Li siyifi le général de l'armée céleste. The general of the heavenly armies. Di Jewova Sabaot! Say Jehovah Sabaoth! Jewova Sabaot! Monte pi wo avè m. Jewova Sabaot! Pa di l pou kont ou. Or say by yourself. 5, monte pi wo. 6, konsantre w. 7, ba l pèfeksyon an. Di pare kou a pou mwen. Say, block the attack for me. Pare kou a pou mwen. Pare kou a pou mwen. Block the attack for me. Pare kou a pou mwen. Block the attack for me. Pare kou a pou mwen. Block the attack for me. Pare kou a pou mwen. Block the attack for me. Pare kou a pou mwen. Block the attack for me. O non de Jezi. 1, 2, 3, deklare l avèk tout fòs ou. Pa konpwomèt, pa negosye, pa dekouraje, pa aksepte l, pa bese lèbra. Frape Jewova Sabaot. Pare, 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 pare. Jewova Sabaot, pare kou a pou mwen. Jewova Sabaot, pare kou a pou mwen. Deklare, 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 deklare nan kay la, deklare nan kay la, deklare nan kay la, deklare devan radyo a, deklare devan timoun yo. Pare kou a pou mwen, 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 kou lajan monte a, pare kou a pou mwen, kou lajan monte a, pare l pou mwen. Kou lanmè monte a, pare l, pare l, pare l, pare l, deklare, deklare, deklare. Deklare, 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 Jewova Sabaot, pare kou a pou mwen. Repete, pare kou a pou mwen. Repete a linison, pare kou a pou mwen. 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 Frape! Jewova Sabaot, pare kou a pou mwen. Pare kou a pou mwen. Fas a konplo sa, pare kou a pou mwen. Fas a konplo sa, pare kou a pou mwen. Fas ak ekspedisyon sa, pare kou a pou mwen. Fas a enkantasyon sa, pare kou a pou mwen. Fas ak pwojè sa, deklare, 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 pare kou a pou mwen. Jewova Sabaot, pare kou a pou mwen. Pare kou a pou mwen. Pare kou a pou mwen. Fas ekspedisyon sa, fas ekspedisyon sa, pare kou a pou mwen. Fas a konplo sa, pare kou a pou mwen. Fas ak towo gwonde sa, pare kou a pou mwen. Fas ak lwijan boje sa, pare kou a pou mwen. Fas ak espri sa, pare kou a pou mwen. Espri monte sa, espri ekspedye sa, pare kou a pou mwen. Deklare, deklare, Jewova Sabaot. Mande Bondye pou pare, mande Bondye pou pare, mande Bondye pou pare, mande Bondye pou pare, mande Bondye pou pare. Pou mwen. Fas a konplo sa, konplo povrete sa, pare kou a pou mwen. Fas a konplo bandisite sa, pare kou a pou mwen. antrepriz mwen, nan antrepriz mwen, nan travay mwen. Pare l, pare l, pare l, lanmè moute. Pare l, pare l, nan lavi m, nan legliz la, nan legliz la, tout vye lajan, tout vye kou ke dyab la vle pote n, pare l nan Miami, pare l nan Bwavèna, pare l nan New York, pare l nan Boston, pare l nan lajan mwen, nan travay mwen, nan biznis mwen, nan relasyon mwen, nan ministè mwen, pare l, pare l, pare l, depi anlè, depi anlè, atrap li, depi anlè, pran l, depi anlè, atrap li, depi anlè, atrap li, nan men mond envizib, pare l, pare l, lanmè moute, lajan moute, nan biznis mwen, nan travay mwen, nan antrepriz mwen, nan lavi mwen, nan pitit mwen, pare l, pare l, pare l, pare l, nan YouTube la, nan Zoom nan, nan Boston, nan New York, nan lavi Bishop, nan lavi Pastè Pat, pare l, pare l, pare l, aswè a, aswè a, aswè a, aswè a, aswè a, aswè a, mentnan, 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 ekspedisyon, ranvwa, ekspedisyon, ekspedisyon, lanmè moute, lanmè moute, vye zonbi, vye zonbi ke yo voye, pare l, pare l, pare l, pare l, pare l, mentnan, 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 lage dife, frape men w di pare, pare, pare. Frape men w di pare. Leve men w di pare. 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 M deklare. I declare. Depi se move lajan. Every bad money. Moun ap prepare pou yo ba ou. People are preparing to give you. Se pou l tounen vè nan men mèt li. They become worms in the hand of its owner. M ap redi l ankò. I'll say it again. Lè m di sa, m bezwen pou di amèn sèt fwa san kanpe, youn aprè lòt, youn aprè lòt, byen rapid. Mwen di depi se move lajan yo pare pou yo ba ou, se pou l tounen vè nan men mèt li. They become worms to the owner. Mwen di depi se move lajan yo prepare pou yo ba ou, se pou yo tounen vè nan men mèt yo. Worms in the hand of the owner. Mwen redi ankò, depi se move lajan y ap prepare pou yo ba ou, se pou yo tounen vè nan men mèt yo. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Kounye a nou pral priye Deutéronome chapitre 24. We're going to pray Deuteronomy 24, Vèsè 19. Verse 19. La Bible dit, quand tu moissonneras ton champ The Bible says when you sow in your field et que tu auras oublié une gerbe dans le champ, and you forget your tu ne retourneras point your pour la seed in the prendre. field, you shall not go again. Elle sera pour l'étranger, pour l'orphelin et pour la veuve, It shall be for the sojourner and for the fatherless. Afin que l'Éternel, ton Dieu, te bénisse dans tout le travail de tes mains. That Jehovah thy God may bless you in all the work Afin that que your hands. l'Éternel te bénisse That the Lord may bless you dans tout le travail de tes mains. In all the work of your hands. Lè Bondye ap beni yon moun finansyèman, When God is blessing someone financially, li beni He blesses travay men w. The work of your hands. Bénédiction Blessings. Financière Financial blessings konekte avèk men moun. Are connected to people's hands. Se sa k fè l beni l'œuvre de nos mains. That's why he blesses the works of your La Bible hands. di Farawon, The Bible said Pharaoh, jaden pa t ka pouse lakay. The garden couldn't grow any fruit. Nan moman At the moment, Joseph kòmanse fè jaden pou Farawon. The moment that Joseph started to build a vineyard in Tout his kote ki te garden, sèk, everywhere that was dry, tout tè ki te sèch, every land that was dry kòmanse bay manje. Started to produce fruit. Paske men Joseph t ap Because touche. Joseph's hands were touching. Bondye te beni men. God blessed his hands. Mentnan, sonje ke Satan se yon imitatè. Remember that Satan is an imitator. Piske lè Bondye ap beni w, li beni l'œuvre de tes mains. Since when God blesses you, he does so through your hands, the works of your hands. Lè Satan vle yon moun viv dans la pauvreté, When Satan wants somebody to live in poverty, li modi l'œuvre de tes mains. He curses the works of your hands. Lè w ap chase movèzespri, When you're casting out evil spirits, chak movèzespri, each evil spirit, li gon pati nan kò, li gon pati nan kò yon moun ke l okipe. It occupies a certain part of the person's body. Gen movèzespri ki chita nan pye moun. Some evil spirits sit in people's legs and feet. Pa egzanp, espri de mò For example, the spirit of death chita nan pye moun. sits in people's feet. Lè espri sa manifeste, ou wè pye moun nan vin frèt. When the spirit manifests, Depi espri de mò ap feet are cold. When the spirit of death is ou touche pye moun nan, pye moun nan vin frèt. You touch a person's feet and they're cold. Espri de mansonj, The spirit of lies li chita sou lang moun. sits in the person's tongue. Diferan espri chita diferan kote nan kò a. Different spirits operate in different Espri de pauvreté, parts of the bodies. The spirit of poverty li chita nan men moun. sits in the people's hands. Lè w ap priye, w ap chase yon espri de pauvreté. When you're praying and casting out the spirit of poverty, moun nan wè men l kòmanse tranble. Suddenly the person's hands start to shake incontrôlable. uncontrollably. Piske Bondye beni men, Since God blesses lè Satan vle modi travay yon moun, when Satan wants to curse the person's work, li voye movèzespri a chita nan men moun nan. He sends the evil spirit to the person's hand. Sa vle di tout sa moun nan manyen pa mache. Everything the person touches don't work. Paske se la li ye. Because that's where it sits. Donk, ou pral konprann priyè nou pral fè a la. Mwen eksplike w sa. Se pou w kapab konprann priyè nou pral fè la. So that you can understand the prayer we're going to pray now. Leve de men w anlè. Raise both hands in the air. Ou pral konprann priyè sa. You'll understand this prayer. Di, mwen lave men m dans le sang de Jésus. I wash my hands in the blood of Jesus. E m ranmase tout gras Bondye gen pou mwen. And I collect all the grace God has for me. Mwen lave men m dans le sang de Jésus. I wash my hands in the blood of Jesus. E m ranmase tout gras Bondye gen pou mwen. And I collect all the grace God has for me. Mwen lave men m dans le sang de Jésus. E m ranmase tout gras Bondye gen pou mwen. Pa di l pou kont ou. Aha. Senk, monte pi wo. Yes. Sis, di l avèk detèminasyon. Yes. Sèt, pèfeksyon an. En, de, twa, kat, kòmanse mache. Mache epi deklare l, deklare l, deklare l. Mwen deklare men w lave avèk le sang de Jésus. Kèlkeswa vye espri de pauvreté ki vin chita nan men w, kèlkeswa vye lanmen monte yo ba ou menm, kèlkeswa vye espri lamizè ki chita nan men dwat, ki chita nan men goch, ki sipoze chase l'œuvre de tes mains, mwen deklare l pa gen dwa mache, paske men w lave dans le sang de Jésus. Deklare l. O non de Jezi de Nazarèt, deklare l, deklare l. Mwen lave men m dans le sang de Jésus. Mwen lave men m dans le sang de Jésus de Nazareth. Depi se vye lajan monte, depi se vye malediksyon, depi se vye lave malediksyon, malediksyon ke manman m te eritye, malediksyon papa te eritye, malediksyon grann te eritye, dans le sang de Jésus de Nazareth. Mwen lave men m, mwen lave men m, mwen lave men m, mwen lave men m avèk le sang de Jésus de Nazareth. Nou vin ranvèse tout malediksyon, nou vin ranvèse gen moun ki la, depi w fèt, depi w fèt, yo lave men w, yo te fouye yon twou, epi yo mete men w sou twou a, epi yo lave men w, yo lave men w. Men aswè a, nan priyè sa a, nou vin ranvèse malediksyon sa a avèk le sang de Jésus, avèk le sang de Jésus. Anndan kay la deklare l la, anndan kay la deklare l la, nan tout kanpis yo deklare l la. Lave men w avèk le sang de Jésus. Depi se vye lajan monte, depi se vye malediksyon, depi se vye malediksyon, depi se vye malediksyon, di m lave men m, di m lave men m avèk le sang de Jésus. Ou san pwisans, ou pa gen efè sou mwen ankò, ou pa gen efè sou fanmi mwen, ou pa gen efè sou pitit mwen, ou pa gen efè, ou pa gen efè. Epi m ranmase, m ranmase tout benediksyon, m ranmase tout gras, m ranmase tout gras, m ranmase tout benediksyon, m ranmase tout sa k pou mwen, m ranmase tout sa Satan te vòlè, m ranmase tout sa l te gaspiye, m ranmase tout sa l te kenbe, m ranmase tout sa l te bloke, m ranmase tout sa l te kenbe, m ranmase, m ranmase, m ranmase, m ranmase, m ranmase benediksyon, m ranmase pou manman, m ranmase pou papa, m ranmase pou matant, m ranmase pou kouzen, m ranmase pou kouzin, m ranmase pou pitit mwen, m ranmase. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Nou pral fè yon twazyèm priyè. We're going to pray a third prayer. Priyè, twazyèm priyè ou pral fè a, m vle w fè l avèk yon kòlè espirityèl. The third prayer you're going to pray, I want you to do it with a holy, a spiritual. Le royaume des cieux The kingdom of heaven est forcé. Ce sont les violents qui s'en emparent. Only the violent suffers by force. Ann al nan Marc chapitre 10, verset 50. Mark 10, verse 50. Marc chapitre 10, verset 50. Sa se de Bartimée. Li di, l'aveugle jeta son manteau et se levant d'un bond vint vers Jésus. And he rose and came to Jesus. Sa se lè Jezi te rankontre avèk Bartimée. This is when Jesus met with Bartimaeus. Labib te dekri Bartimée. The Bible describes Bartimaeus. Bartimée, fils de Timée, Bartimaeus, son of Timaeus, mendiant, beggar, et aveugle. And blind. Se konsa yo te dekri misye. That's how they described him. Mendiant, beggar, et aveugle. And blind. Men, Labib di Bartimée sa k te mande, The Bible says the Bartimaeus ki t ap viv dans la mendicité, that was living in begging, avèk kwi nan men l, with his beggar's bowl, pandan yon bòn pati de sa vi, for a good portion of his li tande Jezi k ap pase nan zòn nan. He heard Jesus passing by. Epi Labib di li And the rele Bible Jezi. says he called Jesus. Epi Jezi di l vini. And Jesus says, "Come." Gen moun ki eseye dekouraje l. There are some people tried to discourage Men li rele pli fò. But he called all the louder. Epi jiskaske Jezi di mennen Bartimée. Until Jesus says, "Bring him." Lè Jezi rele Bartimée. When Jesus called Bartimaeus, Bartimée te gon vye palto sou do l. He had a bad garment, nasty garment on him. On vye palto lamizè. A garment of misery. M pa konn si w konn ap mache nan lari pou w wè kèk homeless. I don't know if you've ever walked in the street and seen some homeless. Avèk on vye palto k pa janm chanje pandan dèzane. With some dirty garments on and never changed them off. Palto a li menm. The garment itself li vin yon senbòl became a symbol de sa misère. Of his misery and poverty. Labib di lè Jezi rele Bartimée, The Bible says when Jesus called Bartimaeus, vye palto ki te sal sou do l la l t ap drive a. The dirty garment that was on his back that he was wearing. The first thing he did, retire palto a he took it off and dropped it to the ground. Sa vle di m jete mizè. That means I'm dropping off the misery. M jete trennen. I'm jete pa kanpe sou mwen an. Li rale palto a. I'm removing it off of me. Epi l kouri vè Jezi. And he ran towards Jesus. E lavi Bartimée pa t janm vin menm jan. And Bartimaeus' life was never the same again. Mentnan, men sa m ta renmen w konprann. Here's what I'd like you to understand. Bartimée t ap pote yon palto lamizè fizik. Bartimaeus was carrying a garment of misery. Men menm jan w wè dans le monde physique, but just like the yon moun ka pote yon palto lamizè. Somebody could carry a garment that is of misery. Se konsa tou dans le monde spirituel. It's the same way in the spiritual world. Yon moun ka gon palto lamizè w ap pote. Somebody may be carrying a misery garment too. Sa vle di, that means, dans le monde physique, in the physical realm, ou byen abiye, you're dressed nicely, ou byen fre, you look fresh, ou gen bèl kostim, you have a nice suit on, ou gen bèl jip, you have a nice skirt on. Men si yon moun, but if anyone, zye espirityèl li ta ouvè pou l wè dans le spirituel, their spiritual eyes would be open to see you in the spiritual. Gen moun ki la, yo te gen dwa wè w avèk vye rad chire sou ou. Some people, they would see you with ripped clothes on. Pandan ke w byen abiye fizikman. While you're physically dressed well. Èske se pa sa k te rive avèk Josué? Isn't that what happened to Joshua? Le sacrificateur. The priest. Yon sakrifikateur. A priest. Se yon moun ki te konn met vètman de glwa. Is somebody that used to put garments of glory and of honor. Josué se te yon sakrifikateur. Joshua was a priest. Byen abiye, byen pwòp, k ap monte desann nan tanp lan. Going back and forth in the temple. Men Labib di yon jou, The Bible says one day, Letènèl ouvè je pwofèt Zakari. The Lord opens the eyes of the prophet Zechariah. Li di, lè je m ouvè, He says, when my eyes were open, je pwofèt Zakari ouvè, li di, m wè Josué. He says, I saw Joshua. M wè sakrifikateur a. I saw the priest. Li di, m wè misye avèk yon vye rad sal chire sou li. He had dirty, ripped and dirty clothes on. Epi Satan ap akize l. And Satan was accusing him. Sa vle di pandan dans le monde physique, That means while he was in the physical world, sakrifikateur a byen abiye. The priest was well dressed. Dans le monde spirituel, but in the spiritual realm, li gon vye palto, yon vye rad chire sou li. He had ripped dirty clothes on. E pwoblèm ki genyen, And the problem you have, c'est que le monde matériel, is that the material world, se yon esklav is a slave du monde spirituel. To the spiritual world. Le monde matériel, The material world, se yon esklav is a slave du monde spirituel. To the spiritual world. Kèlkeswa sa k dans le monde spirituel, Whatever is in the spiritual world, avec le temps, over time, se li k ap manifeste dans le will manifest in the physical world.